Boss Ben, ou pale pou peyi a anpil, èske w gen envestisman an Repiblik Dominikèn? Non. M te panse sa, wi, men m poze. Ou pa envesti nan Repiblik? Èske lefèt ke w pa envesti an, èske se pa akoz de sitiyasyon peyi a oubyen se jis. Non, m pa demele m avèk sitiyasyon peyi a. Bon, nèg k ap vòlè lajan peyi a al envesti lòtbò a. M chaje zanmi m ki achte tè, ki fè kay, ki gen bagay monchè. Tout nèg yo envesti lòtbò a. Gracia Delva e lòtbò a l rete. Sweet Micky, tout nèg yo genyen. M p ap fè l paske, pandan m ap di sa, m p ap fè solidarite avèk moun k ap di o, Sendomeng ap fè nou mal. Bon, nou te fè 22 zan ap okipe yo. M pa envesti la, se kòmsi, yo, m te sipoze achte yon kondo whatever, men m pa konnen man. M gon yon mentor m ki se Valon, ki ap viv New York, li te di m, monchè, avan kowona, li di non monchè, ke w vle ou pa Etazini, Kanada, se yon gwo peyi, Sendomeng pa menm peyi a. Li di si w pral achte yon bagay, panse Etazini oswa Kanada avan. Epi m vin bay vag, men m pa envesti paske y ap fè Ayisyen pase mizè, mwen yo pa fè m pase mizè non mwen. Ayisyen ap fè pase mizè paske yo anmède kò yo. Bon men pwòp peyi nou nou pa ka dirije, nou rive lòt bò a la. Lè yo rive lòt bò a la, Fantom gon barbershop, e chita bwè kleren, fè bri wi. Menm jan yo ap fè a wi, y ap pise nan lari a, e moun yo pa peyi y ap fè. E nou menm k ap fè fatra. N ap kouri pou kidnapin, epi kounye a n al nan peyi yo la, n al fè krèy, n al fè bagay. Se pou yo pimpe yo tounen. Donk ou dakò avèk. Wi, m konprann sa w di. Paske ou panse Kanada l ap dakò, Etazini ap dakò pou fè sa yo vle? Non, moun ap fè peyi, se nou k p ap fè peyi. Afè mwen, oh, m pa pral lòt bò a paske y ap fè Ayisyen mal. Ayisyen, bon, Ayisyen ap fè pwòp tèt li mal, zanmi. Bon, Ayisyen ap fè pwòp tèt li mal wi menn. Nou chita la Sendomeng nou p ap regle anyen. Kounye a mwen m pral poste, wi mezanmi, gad jan Dominiken ap fè n pase mizè. Y ap fè n pase mizè, se paske nou pa pran responsablite nou. Yo ban nou lajan Petro Caribe, nou pran l, nou boule l, nou fè sa n vle. Epi kounye a sa n ap di la a? Yo menm yo te ba yo l tou, yo fè metwo, yo konstwi peyi yo. Sa vle di, chak, mwen menm m pa ba w verite, mwen si m ta, si yo ta ban m dwa pou m peze yon bouton, pou yo pimpe tout Ayisyen nèt Sendomeng, pou yo tounen Ayiti. Bon, ata sa k te fèt lòt bò a m t ap tounen yo. Pou y al nan gang nan la a, pou yo konprann ke olye w ap kouri pou mizè a vin nan mizè a la, ou t ap kouri pou bandi an, vin la a. Lè yo lòt bò a, kisa yo fè la? Se ranse y ap ranse. M di w Fantom gon barbershop la a. Chita bwè kleren. Menm sa y ap fè Ayiti a, y al repwodui l nan peyi moun yo. Men moun ap fè peyi, zanmi. Sendomeng, se touris lan, wi, ki fè peyi a ap mache. Nou menm, kisa n fè? Se gang n ap bay pale. Se gang n ap fè. Gon yon patnè rele Izo. On bandi, wi. Nèg la di, kounye a l mafya, wi. Oh, moun ap di, oh, mezanmi, yon chèf la gang. Gang nèg lan ye k ap kidnape moun, li di w sa, wi. L ap fè videyo kounye a, se li tout moun ap poste. Abinader, m pa konnen kòman rele nèg sa. Si w gen telefòn prezidan, ban m ni, m pa, bon, m pa pale espanyòl. Si m pale anglè, m t ap di se pi, m t ap di l, kòman m ta di bagay sa? M pa konn kòman m di sa an espanyòl. M t ap di, pou l pran tout nèt, voye yo al Ayiti. Zanmi, m t ap kite sèl nan moun tankou Bòs Louis, nèg sa yo k al envesti sot Etazini, Kanada. Men tout enpav sa yo nèt, yo gen moun, gen bann zanmi, yo ap fache, yo ap gad videyo sa ap fache. Men, m pa, moun k ap fache a, se moun ki pa bon an. Gen ti jèn ki Sendomeng. Y al etidye la, fè afè pa yo. Men kounye a, pi fò yo tonbe nan krèy. Sa k terib Sendomeng nan kounye a. Dominikèn yo, se yo t konn ap bay moun plezi. Kounye a, men Ayisyèn yo anpeche, kounye a Ayisyèn yo, kò yo pi wo, yo anpeche yo jwenn sèvis. Yo anpeche yo fè kòb. Sa di ke lè y ap kouri dèyè yo. Zanmi, Ayisyen pa bon menm non, menn. An, ou konnen, ou pa konnen n pa bon? Si Kanada pa t yon gwo peyi, nou pa t pran tout Ayisyen nèt ki genyen ann Ayiti. Pran yo. Epi, pran tout Monreyal oswa tout Kebèk la. Retire tout moun nèt ladan l. Oswa retire nan Florida. Retire tout moun nèt nan state Florida. Pran tout Ayisyen yo lage yo la. Ou wè jan Florida bèl la? Ou wè jan Kebèk lan bèl la? Nan 6 mwa, y ap fè l tounen tankou Site Solèy, paske se nan may yo, tèt yo sal menm, lespri yo sal. Daprè ou menm, poukisa kòmsi peyi an konsa? Sa di, on peyi konsa n pa ka ranmase fatra? Nou fyè, o premye pèp nwa ki endepandan, kisa n regle? Nou tiye Jovenel la, pral gen 1 an. Sa n regle? Se gang n ap bay valè. E sa vle di, m pa konn si w konprann non menn. Sa vle di pèp sa, kounye a m pral fè solidarite ak on nèg la k chita, yo pa ka fè festival la e Ayiti, y al fè l Sendomeng. Ou wè sa Shabba t al fè madan Shabba, yo batay, y ap fè tenten. Èske w wè yo pale de edikasyon? Yo pale de inivèsite? Sorry, depi m ap pale de bagay sa, vwa m ogmante.